Madanm mwen pa vle m rap ankò. Yon ti gason. Wi. Nenpòt lè Baky prè. M gon mizik a Kenny man, ki rele Fè wè pa dire k ap sou album nan. Wi, mwen menm, Kenny, Franco, Love, nou gon mizik ki sou plak la ki rele Fè wè pa dire. Gen mizik, m gen mizik nan wout, m gen videyo nan wout. M panse gen 2 mizik la pou lage, m gen youn a Dotty, epi m panse gen youn a Fredlin. 2 ou 3 videyo gen pou lage anvan album nan sòti. Of course Juanito, m pa gen okenn pwoblèm a Juanito men, m pale a Juanito nòmal men. Nou menm a Juanito nou pale, nou gen pwojè fè yon bagay, so it's just tan k manke. M pa gen anyen a Kadilak non men. M just pa gen anyen a Kadilak. Kadilak nan liy, nan liy mwen menm, m pa gen anyen a Kadilak non men. Bon, Kadilak e lakay mwen li konn travay zantray. M pa gen anyen a Kadilak. Kadilak just gen yon konpòtman m pa t renmen, m just te di l m pa renmen konpòtman l, that's it. Anyen ankò. E depi m fin, ou konn kijan m ye, depi m fin di yon nèg sa m ap di w la, m pa kenbe w nan kè. Depi m fin di yon nèg sa m t ap di w la, m pa kenbe w nan kè. Nan e pa m ye, si m wè pou m kenbe w nan kè, pou m gon pwoblèm avè w, fò m pa di w sa m di w la. Depi w wè m di w li, konnen m pa gen anyen avè w. Album nan, l ap, m panse l ap tou gon konsè fantom tou wi. Men m p ap panse sou lokal yo, m panse dèyè gymnasium nan, because e peye antre l ap, w ap peye antre paske w ap jwenn Fantom an konsè lè sa, m ap jwe avèk batè, basis, tout bagay nèt. So, n ap gentan konnen, n ap konnen sa k ap genyen. M pa gen pwoblèm non sajès, depi w genyen 20 mil manman pou mwen, 20 mil, 40 mil dola ameriken sa ap koute w wi. W ap bay Wendy 20 mil, w ap ban m 20 mil. Apre sa w mèt fè valè lajan w vle avèk mizik la, m pa kè. Wi, Fantom feat Gracia ap sou album nan, Fantom feat Martelly ap sou album nan, ap gen Fantom Jude Jean, e Reginald Cangé m poko ka jwenn la menn. M pa konnen si e okipe l okipe avèk Zafèm, sa e djaz pa m tou wi, m ap tann djaz sa anpil. Reginald Cangé m rete la, m ap gen Darline Desca, e ap gen Mirla, ap gen Zikiki, ap gen Dotty, ap gen Massif, ap gen Schlebups. Anyways, ap gen yon pakèt moun. Ap gen yon pakèt moun. Just ret tann. Yeah, bri, n ap jwenn yon track ap gen barikad, ap gen yon track barikad sou album nan. Videyo BC an sipoze sòti la, e fò m ba nou verite a tou. E mwen k poko shoot, ki fè videyo a yon ti jan bloke. Lè m antre la, e sa m pral fè, m poko shoot pati m nan. Ki fè bloke mwen Makonda, so lè m antre la, e sa m pral fè pou l fini, pou l lage. Fò m ba nou ti verite sa tou.